bèl bagay konsa nan men w pase. Machin byen bèl, byen klere konsa. W ap vire nan vil Sendomeng, non, w pa ka pa anlè. Se byen bagay, wi. Jan machin sa ap vire la, jan l byen lwil, byen klere sa, men nèg ap vire isit la, w pa ka pa anlè non. Menm pa l w ap, menm pa l w ap pral. Bagay, men. Bagay, gen bagay, gen bagay. Gen lajan. Bon, an pasan de sa, men, m mete ti piti a netwaye machin nan, m pa konnen. Nèg gen lajan, men, m mete yon fi nan katye a, yo bòde. De tout fason, m konn kòman m ka jere bagay yo. Kèt. M pa konn si misye netwaye machin nan. Wè, si m wè machin nan pa netwaye, sa m te zòn pèdi a. Lè w sot andeyò konsa, tout sou moun. Lè w sot andeyò konsa, se travay sa yo mete w fè. Yo pa chache yon bagay pou w ka fè. Lè w ti jèn, yo pa dakò pou w aprann yon metye, anyen. Yo te la sèl bagay a moun. E sèl bèl timoun. Ti jèn pa silvouplè. Kèt. Bonswa, mesye. Fè m wè m nan wout mwen ap pase, sa pou fè m? Lè nou chita la konnya nou konn se yon bon moun nou ye. Wi, antoulèka sa w ap di m, di sa w ap di m nan non. Di m cho, m pa. Antouka, yon bèl timoun ou ye. Kòman w rele? Jou fè wè nan bèl mwen, m rele Amouzland. Oh, se trè bèl non. Wi, mèsi. Se ki kote w abite, silvouplè? Nan, m abite nan Sendomeng. Oh, poukisa w reponn mwen konsa? Pase vakabon nou ye, mache ap mache mande 5 goud. Lè w chita la konn se yon pakèt afè, epi 5 goud w ap mache mande moun. Si w gade m nan, w gentan wè se yon vakabon m ye. An, jan w abiye a la. An, nou poko t ap abiye met chemiz sou nou, anyen ditou, se mache mande moun 5 goud. Epi antoulèka mesye, di m sa w di m nan cho. Cheri, m pa nan, Bon, epa. M pa nan nenpòt tout bagay sa yo. Silvouplè, ou ta ka fè m kado nimewo pòtab ou, silvouplè? Non, m pa kapab mesye, e pa fòm jan de moun tankou konsa m bay nimewo telefòn mwen, oke? Oh. Ah, mache bann epav k ap mache mande moun 5 goud. Gade eta mesye a. On bèl timoun tankou w, poukisa w gen kè pou ka imilye yon moun? Kòm li gen, e lè nou menm lè n ap mache fè epav, lè nou fè fanm nan kwè nan nou, epi epav n ap mache fè, mache mande moun 5 goud. M pa ka menm okipe fanm menm n ap koze. Oh, oh. Cheri, jan w menm m pa ka okipe yon fi? Adje, gad figi mesye a. Chak tan m pase la plizyè fwa m wè eta sa la. Sa non nèg. E m ap di w yon bagay atantivman. Tande m byen wi. Mwen di sa deja cheri, yon bèl timoun tankou w pa ka E mesye, ok, lès mwen avèk, ok, ban m di w. Wè sa m ap di w la, m di w sa lè w nan lari pa rele m epav. Se pa 5 goud w ap met konsa wi bò la. Pa janm fè bagay konsa ankò. Se pa janm fè m tenten konsa lè m nan lari pou rele m epav. Non. Epi lòt semèn nan m ale, babay. Mwen dakò cheri, bye. Lòt semèn nan m ka di bon wi. Oh. Enben, m ta swete w byen rive nan wout la. Dakò mesye. Yo man, gad ki konsa lestomak misye man. M soti man, jan m te patnè w, ou pa di m sa man. Ah monchè man. Yo, m pa t konn si m t ap soti man, m vin la sanzatann man, m pa konn sa m nan la man. Alò, e. Ah, m pa konprann ou menm papa. Gen lè w move zanmi w ye man, move zanmi w. Non, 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 e pa move zanmi, m pa t konn si m t ap vini, m vin sanzatann nan zòn nan la man. M gon ti jan ekone nan zòn nan la man. M bezwen ti sòdi nan zòn nan la man. Ah, patnè, m pa ka di w anyen non man, paske de avèg nou ye, nou fèk parèt, mwen m fèk vin nan zòn nan tou man. Se ke m pa ka di w anyen la patnè. Non, nou ka de avèg, men w konnen fò nou gen yon patnè nan zòn nan la, nou ka kite ti lari a la, nou ka pase. Nou la deja. Se ke nou la deja, n ap jwenn kanmenm. Nou poze toujou. Men n ap swiv. Wè, bon, monchè, nou ka vin la menm. Chè, m ba w silvouplè. Bonsoir. Sa va, sa va. Kòman m ka ede w silvouplè? Ou abite isi a, silvouplè? M abite pi wo a la. Se kòman ou rele? Jessica. Silvouplè, pa fè m pa nimewo telefòn ou, silvouplè. Non, m pa ka. Oh, mesye, ou annik wè m pase nan lari, ou gentan mande m nimewo telefòn. M pa menm bagay konsa. E nan soumoun sa nou pa bon, an nou menm. E nèg la gade koulè nèg la, m ta bò la vin fè zo krabi, blanch. Se pa bagay sa yo, konsa. E menm jan m pran ti gason, ou pa sanble avè w, gade m byen pou wè, yon fanm byen kanpe tankou m, bon sexy konsa, wè w ka jwe fanm sa? Non, bro, sa ka rive, sa ka rive, m ka eseye rele w, m pa menm. Anben, sèl sa m te ka di w, lè w nan lari pa rele m ankò, oke? Bon, ou fèk rankontre avè m menm, ou gentan E pa fè m pale konsa, menm si pa fè m kaka konsa. Zòbòt ankouraje, pa fè m pale konsa. Oh, oh. Pa yon nèg soumoun mesye. Pa non radòt. Shit, yo! Imajine w, man, pa mwen rekonèt demwazèl la, man. Ou wè demwazèl la ap rele, man. Ou pa, a monchè, man. Depi w pa rekonèt moun nan baz, ou pa pou antre sou li konsa, pi. Non, pou menm si w pa rekonèt moun nan, men w ka wè yo rele, mande kèk ti enfòmasyon, bagay sa, an fèt, ou pa moun zòn nan. Antouka, papa, m pa ta konseye w fè sa ankò, baz. Ale, tande, papa. Ale, pi. Ou mèt mete m la wi cheri, la m ap mete w paske ou konnen m gen retounen gen bagay may regle. N ap ale ebyen cheri. Ok, dakò, pa gen pwoblèm, bòn ale. Kòman w ye menm? Waw, m wè m byen pase talè a, m wè, bon, m di w, on bèl timoun kò konsa, kote w sot a nèg andeyò sa w ap mache avè l? Byen kanpe, menm gon bèl machin la, w ap mache byen swa nan Sendomeng, w ap vire on nèg andeyò a pye, pye atè a, e konsa. Non, w konnen konsa lavi an ye bay. Bèl timoun. Ala m te kenbe l toujou bay, si m jwenn yon bon, gade yon bon nèg greson, yo pran gwo machin konsa. Sa tou chè, bon bèl vil. M ap vire a pye. Bon vil nan menm konsa cheri, depi w anndan se. Oh, tout bon cheri. Oh, cheri. Men swa sa nou deja ansanm. Ebyen cheri, pa enkyete w cheri, ou avè m la, m ap ba w tout sa w bezwen cheri. W ap san pwoblèm avè m. Oh, m jwenn sa m t ap chache a. Nèg la, menm mache l pa konn mache, menm pye atè. Sa monchè cheri, epi w ap pran pousè. Ou pa gen madanm? Wa sa non, ki madanm sa ou pale la? Oh, genlè m jwenn nèg pa m nan, Bondye voye nèg pa m nan. Ebyen pa enkyete w cheri, n ap byen fèt cheri. E men m ka fè yon ti bizou pou ou tou cheri. Pa enkyete w cheri, sa va. Kòman ye cheri? Ah, ou konnen nou la. Jan w byen fre sa, pou w ap mache yon nèg a pye, ah, ou konnen. Sa la pousyè, pa sa la, menm yon ti pousyè dlo pa. Oh, Dye swa louwe. Ya cheri la nou pral byen fèt, ya vre? Ok, pa gen danje. Pa enkyete w. Dakò. Epi sal byen kou. Sa pa nan machin. Yo, ankò. Yo, men e fi sa ou. M pa ka menm okipe fanm menm n ap koze. Oh oh. Cheri, jan w menm m pa ka okipe yon fi. Adje, gad figi mesye a. Chak tan m pase la plizyè fwa m wè eta sa la. Sa yon nèg. E m ap di w yon bagay atantivman. Tande m byen wi. Mwen di sa deja cheri, yon bèl timoun tankou w pa ka E mesye, ok, lès mwen tande. Ok, ban m di w. Wè sa m ap di w la, m di w son salòn nan lari. Pa rele m enpav. Se pa 5 lòt moun nan ri bò la. Pa janm fè bagay konsa ankò. Se pa sa m fè m te. La menn. Sa fè la menn. La monchè patwon an, poze, poze son. On ti zanmi m rankontre avè. M vin ak yon machin la menn pou ka netwaye l menn bagay sa ou vin ak fi la menn. E ou menm? E ou menm dèyè mesye? Ou konnen ti machin nan e pou li epi se machin mwen. Sa m konn de ou? Si l mwen ta. Ou wè m te ka gen machin, ou wè m te ka gen machin. Mwen se nèg machin nan m te bezwen, pa ou menm m te bezwen dekore avèk nèg. E, e, ale, ale mwen.